Izolan nan gwo pwoblèm poutèt yon sèl ti deklarasyon ke l fè, li di l se zanmi Dimitri Vorbe, li se zanmi Boulos e li pa t zanmi Jovenel, li pa t bezwen menm pale ansanm avèk prezidan Jovenel. Si yon moun vòlè, ou se zanmi l, èske si l vòlè, ou pa t konnen pandansetan paske w se zanmi l, ou di l se zanmi w, èske ou se vòlè pou sa? Èske yo ta sipoze ba w pwoblèm pou sa? Enben, Izolan nan gwo cho la akoz yon deklarasyon li fè. Vin tande ansanm avè m epi n a di sa n panse. Zanmi m se Izolan. M se zanmi Tony Mix. Tony Mix se zanmi m. Si l rele m la, n ap bay gwo blag. Se patnè mwen, nou renmen youn lòt. Fò nou di m Jovenel bezwen pale avè m. Mwen di kategorikman m p ap pale a Jovenel. Zanmi m se Izolan. M se zanmi Tony Mix. Tony Mix se zanmi m. Si l rele m la, n ap bay gwo blag. Se patnè mwen. Akoz deklarasyon sa a atis Izolan fè a, Izolan nan gwo pwoblèm ansanm avèk anpil moun avèk leta ayisyen nan moman an la. Yo mete gwo presyon sou do Izolan, yo ta sipoze arete Izolan. Antoulèka di m sa nou panse, èske si Izolan di l se zanmi Dimitri Vorbe, Dimitri Vorbe fè yon bagay, èske se li menm ki fè l pou sa?